Gade yon ti fanm. Depi maten mwen l ap ekri m, l ap ekri mwen pou m voye minit pou li, m voye minit pou li. Kite m tèks li pou m wè. Pafwa yo mete bann foto sa yo sou paj yo, èk li pa foto pa l li ye gade. Li mete l sou estati l, èk li pa li menm. M ap sere li pou m wè. Yo twò blòf. Yo twò blòfè. Pou m voye minit pou li, mete foto, foto sa m ap gade la, se pa foto pa l. Alo? Alo, cheri? Wi. Ou di pou m voye minit pou ou, m wè w met anpe foto sou paj ou. Mwen, m ap gade foto yo, m antre sou pwofil ou. Men foto w mete sou estati w yo, e pou kapab, eskize wi, pou kapab twonpe m nan. M wè foto sa yo pa pou ou non. Foto pa w, non. Foto sa m ap gade a la a. Foto sa yo. Mwen m konn ap gade yon dam yo rele Majori. Sa foto Majori li ye wi. W ap met foto Majori sou estati w pou w ka vin mande m, pou w ka vin mande m kòb. E pa vre? Pou m voye mande m kòb, pou m mete minit pou ou. M ap di w yon bagay byen. Wè, fò nou kite sistèm sa. Mwen menm. Kisa? Foto paw, pa betize non. Oh, ou pran dyaspora pou yon egare? M ap di w yon bagay, mwen menm, mwen menm se Chili m ye, jan nou konnen nèg Chili di, nèg Chili p ap depanse lajan yo konsa non. Ap voye pou l voye kòb ba ou, pou mete minit pou ou, e pou l ap eti foto estati a, epi lè m gade foto estati sa, li pa pou ou. Kòman pou ou l ye non. Foto sa m ap gade a se ba foto Majori. Lòt foto a lè m al gade l ankò se pa Blondine nan. Wi. Kòman w ap Ey m ap di w yon bagay. Wè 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 nan sa ou p ap pran m ladan l. Ou p ap pran m ladan l paske e m pran nan sa deja. Paske otrefwa pase. Gon ti dam ki ekri m, li di pou m voye minit pou li, m fin voye minit la, lè m al gade sou estati l, e foto m wè a, men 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 mon chòsyè wi ki tankou l. E pa foto pa l li te ye vre non, se sa k fè m pa pran nan kou sa ankò. Wè, m ap di w yon bagay, nèg Chili p ap pran nan kou sa, pito ale Etazini. Al blofe nèg Etazini tande. Mwen menm kote m ye Chili a map redi bat mizè menm peyi a fin kraze menm travay pa gen kounya wap di pou m voye minit pou ou m voye kòb pou ou wè lè w met foto orijinal ou ma voye minit la pou ou. Kisa? Ok mwen pa gen pwoblèm. Mwen m gen travay m mal fè. Mwen m pap voye minit. Lè w voye lè w voye foto orijinal ou a, ma mete. Pa epi mwen menm kounya mwen pou m ta voye pou m ta voye minit se bay mèt foto yo m ta voye l. Foto yo pa pou ou. Pa fè m bagay konsa. Bann blòfè. Nou chita n ap blofe moun sou Facebook e sou WhatsApp pran foto pran foto bèl dèyè pran foto afrikèn mete sou estati nou pou nou kapab mande. M pa nan bagay sa avè nou. Tchaw bann vòlè. Nou pap kite vòlè. M ale. Yon moun nan chita ap pedi mete foto moun sou paj li pou l kapab mete sou estati.